pou rive mete lapat sou mesye sa yo e ki nan zòn nan. Ok, te ka fon ti pale avèk, piske son nèg ki renmen, oh monchè, mezanmi, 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 son nèg ki renmen Kafou anpil. Mwen l ap, t ap eseye rele m la, m ale, wi, wi, ou gen rezon wi la, pa t bò kote mwen, li renmen Kafou a tout bon. Ezayi, kòman w ye? Bonswa Ismaël. Pandan w ap rele m la, epi se ou k vin nan tèt mwen, m konnen w renmen Kafou anpil. Radio Mega. Alo? Wi, alo Ismaël? Wi, mwen di pandan w ap rele m, epi mwen menm se ou k vin nan tèt mwen, e paske m konnen w renmen Kafou anpil. Anpil, se sa. Monchè, e mèsi anpil paske ou te panse avèk nou nan komin Kafou. Nou konnen ke e nou menm nou pa fanatik oubyen nou pa patizan dezòd, nou pa patizan lòbèy, e se nan liy sa ki fè ke nou menm, ki fè ke nou toujou egziste antanke moun. E n ap pale la antanke moun Kafou e jounalis de notre état. E ceci dit, m te pase nan zòn kote lòbèy la eklate a, kidonk Mawotyè 75? 79, Mawotyè 79, anwo, ki rele Charpentier, ki bay sou 87. Donk, mesye dam, mesye dam sa yo, avèk Ah, gen fi nan yo? Gwo zam. Oh, gen fanm ladan yo, gen fanm ladan yo. E avèk gwo zam fann fwa, mesye yo, depi ayè oswa, yo kenbe zòn nan an otaj e yo kenbe yon ansanm de moun anndan popilasyon an an otaj. E sa ki pral fè ke mesye sa yo, yo te bay, te gen, te lakoz ke nan tire yo t ap tire, gen 6 moun ki pran bal. Ok. Men yo te tire yo t ap tire a tou, se pa t ap, yo pa t ap tire avèk lapolis. Se ke nèg yo debake nan vèy yon jenn gason, youn nan jenn gason ki yo di e ki ta mouri selon yo menm, e si sa yo pran kòm pretèks, kòm kwa se ta karavàn, karavàn nan se de polisye ki pa danse kole avèk bandi. Depi ou nèg ou di se bandi ou ye, nèg yo gen enfòmasyon, y ap rive sou ou. Alò, polisye sa yo se de polisye ki nan komisarya Kafou oubyen se de polisye ki moun Kafou ki. Yo nan tout inite. Polisye sa yo, yo nan tout inite anndan polis nasyonal la. Men yo abite Kafou? Yo abite Kafou. Sa vle di ke, alò, karavàn nan tout kote. Konn karavàn nan tout kote. Donk, yo, kounye a la, nèg yo, yo di yo pa dakò, depi ou se nèg bandi ou ye, se vòlò ou ye, ou se nèg k ale nan kidnaping, ou se nèg ki nan lòbèy, nan bay dwòg, enben, y ap rive sou ou. Enben, kounye a la, enfòmasyon ki ta vin jwenn nèg sa yo, bandi sa yo, ki mete avèk yon gwoup de nèg ki pa konn kote yo sòti, mentnan, kounye a la, nèg yo, yo di, yo pran fòk yo vanje 2 jenn gason sa yo ki te mouri bò kay, bò kay Eli Blaise. Alò, bò kolèj Eli Blaise. Kolèj Eli Blaise. E se konsa, ayè oswa, mesye sa yo tonbe tire, fè lòbèy, epi yo mennen de twa nèg avèk yo, e plis pase yon ventèn de nèg avèk gwo manch nan men yo. Mwen, kote yo bare avèk zam sa yo, pa konnen, men lesansyèl se ke, selon tout enfòmasyon m genyen nan zòn nan, nèg yo te gen gwo zam nan men yo. Alò, men moun sa yo, kote yo soti? Se moun Kafou oubyen se de moun k ap. Ede. Ede pa moun Kafou, ede pa jenn gason ki gen foli bandi, ok, ki debake nan zòn nan, nèg sa yo fè sa yo pa, sa yo pa, se sa yo pa, se sa yo bliye yo pa fè. Yo teworize moun yo nan 87, yo teworize moun yo nan 85, anwo 79, yo fè anwo pa monte, anba pa desann, kote moun oblije kounye a la, ebyen oblije ap kite zòn lakay yo pou vini al viv anba Kafou. Nan nèg ki nan komisarya Kafou mande ranfò, epi voye blende ba yo pou ke yo kapab repouse nèg yo. E nan moman n ap pale avè w la la, e ta genyen selon enfòmasyon yo, ta gen 4 nèg ki tonbe, ok, ta gen 4 nèg ki tonbe. Nan nèg yo? Nan nèg yo. Men non, koulye a la, e gen ladan yo ki te ap mande sekou. Alò, kiyès ki stope yo? Lapolis, lapolis. Ok. Lapolis Kafou mete avèk udmo, CIMO, udmo, BOID. Alò, gen yon ajan BOID ki pran yon bal nan bouch, selon enfòmasyon m genyen. Li lopital? Gon lòt, wi, li lopital. Gon lòt ajan, gon lòt polisye nan komisarya Kafou ki ta pran yon bal bò kwis. Kidonk, nèg yo genyen, men bò kote pa yo, m p ap ba w manti, nan moman n ap pale avè w la la, popilasyon sivil la. Wi, m aprann sa, popilasyon sivil la mobilize la. Popilasyon an mobilize ak manchèt. manchèt, pikwa pou mache pran nèg yo. Ou moute nan mòn, w ap pran bal. Paske genyen de polisye an sivil k ap mache pran nèg yo paske moun Kafou gon pratik, yo pa mele avèk bandi. Menm jan w wè yo te dechouke makout la, enben sa k pase la nan moman n ap pale avè w la la. Sa vle di ke pa gen dòmi nan, pa gen dòmi aswè a la a. Se sa k genyen kòm enfòmasyon la a. Enfòmasyon an se ke polisye mete avèk moun ki anndan Wi, popilasyon sivil la. Popilasyon sivil la, yo akonpaye lapolis pou kapab mete lòd nan dezòd paske popilasyon an bezwen viv. Jodi a la, ou imajine w Ismaël Valestin, tout lekòl fèmen nan 87. Tout lekòl fèmen depi nan 79, 87. Alò, 79, lè n di 79, chapantye, lè w monte pou al chapantye, sa vle di ke ou vin, li vin mete w jis nan 93, li vin mete w jis nan Bwochè. Sa vle di ke si yon gwoup gang ap fonksyone, m p ap ba w manti Ismaël, afè bagay pou yon nèg e pa kanpe nan blokis anba Kafou, w ap toujou ret nan blokis paske anwo a ap okipe. Men nan kounya la, nesesite a se ke popilasyon an wè ke jodi a la yo pa ka kenbe sa k ap fèt la la. E se sa k fè, enben, gen dispozisyon ki pran bò kot popilasyon an. M pa pale pou popilasyon an non, men se enfòmasyon m ap ba w la. E moun yo move kou kong, moun yo avèk manchèt la, m ap pale avè w la la, moun yo gen manchèt nan men yo la. Oke? E polisye an sivil, tout kote ap veye kote yon nèg ap sòti avèk zam nan men, oubyen yo sispèk ou la, w ap pran bal. Donk sa vle di ke. Alò, se popilasyon li menm, popilasyon sivil la, li leve kanpe, li akonpanye lapolis pou mete mesye yo deyò, e si yo ka rive stope yo tou. Se sa menm. Sa vle di ke nan moman n ap pale avè w la la, sitiyasyon an, se sa l ye. Popilasyon an pa dakò sa k pase a la. Sa vle di ke afè w tande yon nèg ap di w wi, yo, se mechanste k ap fèt, yon seri de bagay. Popilasyon an pa mele avèk bandi. Non, se sa k fè m mande, gen anpil moun fò yo fon, fò yo tenyen je yo. Paske, m wè sa moun Kafou ap fè la, m pral louvri liy nan la, m ba yo fon ti pale. Paske fò yo rive mete mesye yo deyò. Si yo te fè l nan Savyen, si yo te fè l nan 400 Mawozo, se ki bò l ye li menm? 400 Mawozo a, se lè w prale, se lè w prale Gantye. Se zòn Gantye, wi. Fon Parizyen, ou pral sou Malpas. Donk, mesye sa yo, se la yo tabli kò, yo tabli tant yo. Men gen anpil ladan yo ki abite Kwadèboukè, ki abite Suzanne Santo. Donk, kounye a la, popilasyon li menm, nan zòn Kafou, ebyen, moun. Bon, ann di aswè a la, kòmsi moun tout zòn kote gen gwoup gang yo, kòmsi yo di, bon, oke, m ap swiv demach moun Kafou yo. Ou panse nou ka rive la 15 desanm, e pa gen kenn gang anndan peyi a, wi? Non, non, pa gen danje, pa gen dòmi nan je la. Ou wè nan mwen ap pale avè w la la? Wi, m pale avèk plizyè moun Kafou ki di m sa la, e popilasyon nan lari la. Nan komin Kafou, aktyèlman la, nan moman n ap pale avè w la la, popilasyon an, enben, sitou nan zòn Mawotyè 80, Mawotyè 79? 79, jiska Bwochèt, y ap bare anwo, bare anba. Sa vle di ke gen sènay k ap fèt la. Sènay, sa vle di depi w nèg ou pa dwat, yo te gen non te site nan bagay vòlè, vòlè frijidè, vòlè dèlko. Tankou mwen, m te pèdi yon dèlko la, yo te vòlè yon dèlko mwen. E depi ou nèg, yo site non w sèlman. Depi yo annik site non w sèlman nan yon bagay, e ke gen prèv ke ou menm ou se yon vòlè, ou se yon zenglendo, ou se yon nèg kòmsi k ap pran afè moun, m p ap ba w manti, w ap pran kout manchèt. Donk sa vle di ke se kwa sitiyasyon an ye la? Sa vle di ke la population est mobilisée, la question de droits de l'homme et pour parler de droits de l'homme, c'est-à-dire droits de l'homme c'est normal paske depi gen abi, gen mechanste k ap fèt, fòk droits de l'homme entèveni. Men se pa de moun k ap fè moun mechanste, e pa moun k ap fè moun mechanste pou y ap reyaji sou sa non. Nan moman n ap pale la a, dwa de lòm mete dwa de lòm nan sou kote. Nan moman n ap pale la a, dwa de lòm sou kote paske popilasyon an ap eseye rezoud yon sitiyasyon ki pa dwe fèt anndan komin Kafou. E pou la kesyon de karavàn nan, karavàn nèg yo, yo pran kòm pretèks, alò se sa wi, kòm pretèks. Yo pran pretèks sou baz ke 2 jèn gason ki te tonbe yo, e sou baz kòmsi nèg sa yo, enben, pa ta fè pati de bandi, yo ta akize mesye Karavàn yo kòm moun ki ta touye nèg yo. Men non, pa gen okenn, an nou di, ankèt ki mennen sou sa pou ta di vrèman se ta polisye ki ta tiye nèg yo. Men nan kounye a la, yo menm yo sèvi mesye bandi yo, yo sèvi avèk sa kòm pretèks pou kapab fè, pou kapab teworize moun 79, moun 81, moun 85, moun 83, moun 87. Antouka, lè yon bagay rive nan yon zòn, kòmsi Ou pa la ou bay tèt ou jistis, konsi gen lapolis ki la, gen lajistis la ki la, se yo menm pou n al jwenn, ok? Se sa. E fò yo mete moun sa yo nan wòl yo. Se sa. Alò, vèy ki t ap fèt, youn nan jèn gason yo ki t ap fè vèy pou yo, selon enfòmasyon n genyen, enben se nan moman vèy la, mesye sa yo debake avèk gwo zam fannfwa, enben yo teworize popilasyon an, enben moun ki pa dakò avèk yo pran bal. E se sa k fè w pral vin jwenn 6 moun pran bal nan moman mesye yo te fè entèvansyon yo. Kidonk, nèg sa yo ki di yo se moun k ap defann 2 ti mesye ki tonbe bò kot kolèj Eli Blaise la sou baz ke yo ta akize mesye Karavàn e ladan yo, yo deklare ke tèt yon polisye ki rele Gary, ki se yon polisye djanm nan komin Kafou, k ap fè yon travay anraje. Misye bay ki rele bay bandi a zanmi m depi w di se bandi w ye enben m pap ba w manti Gary sa enben Gary enben li menm li entèveni depi gen prèv ou se bandi enben randevou kay bawon randevou kay bawon sa vle di ke Gary sa pa jwe. Sa vle di sa li vle di sa l vle di a. Epi l vle di sa l vle di a, sa se sa k rive ki fè ke mesye yo mete tèt Gary a pri. Nèg yo mete tèt Gary a pri, nèg yo di fò yo touye Gary. Poukisa yon nèg oblije anvi touye yon polisye paske polisye a pa vle wè bandi? Polisye a fè travay li. Paske w se bandi. Ebyen sa k fè ke jodi a la, anpil moun t ap kesyone sou lanmò ti mesye yo, men pa rapò avèk sa k pase la, Anpil moun, menm moun ki te pran lapenn pou ti mesye ki tonbe yo, anpil moun ap poze tèt yo kesyon, èske ti mesye sa yo pa t enplike nan yon seri de zak ki fè ke se de gwoup de nèg ak zam ki vle vanje yo, paske sètènman se de moun ki ka gen fanmi, ki gen fanmi kanmenm. Vwala. Donk se sa k ap pase la. Donk se fineray youn ki t ap fèt jodi a la, e vèy li fèt yè swa, e se nan moman vèy la, mesye yo debake, yo fè lòbèy, enben yo fèmen tout moun anwo 79 Chapantye, e lè m te rive nan zòn nan, anpil granmoun ap di m retounen paske mesye yo pa respekte okenn moun, yo pa respekte pèp ap, y ap met bal sou moun, donk se sa k fè ke jodi a la. Mèsi, mèsi anpil. Mèsi anpil Ezayi, pridan. Pridan e m ap mande tout moun e Kafou e ki la e k ap eseye e deloje. Mobilizasyon an ap kontinye. Anpil pridans, anpil pridans. Radio Mega. Vwala, m panse se BA wi. Bòn aksyon. Sa yo enpòtan. Sa yo enpòtan e pou n fè. Ok, sa yo enpòtan. Ban m pran, m te jwenn de twa moun Kafou la a, ou konprann? Fon ti pale avè yo paske e wi e non m pa kwè l ap rive la ok e m pa kwè l ap rive la ok m panse sa a li e vrèman vrèman enpòtan sof ke m toujou di li e inosan pa ladan inosan pa dwe ladan e moun tou pa dwe pwofite de sa k ap fèt nan kafou an tou pou yo regle kòz yo yo te gen avèk yon lòt moun men kòmsi sèt kesyon pou yon bon maten. Pa konn kote nèg la jwenn zam nan, kiyès ki ba li li, kote l vòlè li, oubyen kote l achte li, pou leve pou di w gen yon gwoup moun, monchè mwen m anpeche w viv anndan peyi a. M panse aksyon sa yo se se DBA yo ye, bòn aksyon, m panse sosyete a dwe pran responsablite. Lè m sou di l, a chak fwa yon gwoup gang vle vin pran pye, lapolis la li menm li la. Li la pou l pou l trake bandi. Men a chak fwa yon gwoup gang vle vin pran pye nan yon zòn, depi popilasyon an kanpe, ou konprann? Depi nou kanpe, nou kanpe, nou ka anpeche sa. Paske, èt kesyon, m pa konnen. Se jodi a m wè moun, moun serye ap ba bandi lanmen. Moun serye ap ba bandi lanmen. Ap bwè kola ak bandi. Men lontan, lontan ou pa janm wè bagay sa yo. Bandi ou se bandi. Ok? Andeyò lontan. Pa egzanp, Laplèn di Nò te gen yon moman yo vòlè bèf anpil. Ou ka leve yon maten ou tande, ou tande peyizan ap chache 10 bèf, 20 bèf. Sa yo jwenn anpil fwa, se po bèf la yo jwenn nan raje. Epi vyann nan yo gentan fè li, paske kanmenm, yo mete l nan machin pou vin vann, pou al vann. Pou al vann wi. Peyizan ap leve 20 bèf, 10 bèf. Men gen yon moman peyizan yo di non nou p ap pèdi bèf ankò. Boukante lapawòl. Peyizan yo di nou p ap pèdi bèf nou ankò. Minwi, ok, Depi l dizè tout peyizan nan lari. Depi l fè dizè diswa tout peyizan yo nan lari. Depi yo jwenn avè w, depi yo jwenn avè w nan zòn nan, ou pa moun zòn nan, ou pa ka bay yon eksplikasyon, ou pa ka jistifye sa w ap fè la a, peyizan fè yon bòn aksyon. Li fè de BA, bòn aksyon. Ok? E se la yo pou n ale. Se sa yo n bezwen. Paske pa gen kenn peyi lapolis la fò. Pa gen kenn peyi polis la efikas. Pa gen kenn peyi polis lan kòmsi li pèfòman a yon pousantaj san patisipasyon popilasyon an. Boukante lapawòl. San patisipasyon popilasyon an. Se sa k fè li enpòtan, moun Kafou pandan n ap eseye deloje mesye yo, si yon moun k ap tande la tou, nan lòt zòn yo, fè yon aksyon konsa tou. Radio Mega. Depi ou konnen nèg la bandi, di w pap vin rete la. Chase yo. Ok. Se pa m di nou bagay. Radio Mega. Nou pa santi doulè a. Petèt gen moun ki ka pran plezi ladan pou n fè politik. Kòm mwen menm m pap fè politik. Ban m di w yon bagay. Demen se anivèsè lan, alò, se ap fè 3 mwa depi mèt Dorval yo te tiye l pandan l ap antre lakay li. Boukante lapawòl. Jiskaprezan, jij la poko fè gran avanse nan dosye a. Oke? Jij la poko fè gran avanse nan dosye a. Oke? 3 mwa, pa nenpòt moun, mèt Dorval. Demen ap fè l 3 mwa. Poko gen gran avanse k fèt nan dosye a. M kwè yo tande moun yo arete yon sèl fwa deja. Pou yo te enfòme yo, pou jij la te enfòme yo, dosye a se nan men l. Men jij la te dwe lwen, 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 lwen nan dosye a. Si moun nou arete la yo se yo k koupab, ou voye yo jije. Men si w ta kesyone yo, yo pa gen anyen pou wè avèk lanmò Mèt Dorval. Ou voye yo lakay yo pou kontinye ankèt ou pou chèche moun yo. Pou kontinye chèche moun yo. Pou kontinye chèche moun ki tiye Mèt Dorval yo. Boukante lapawòl. Konsi ou fin tande Mèt Dorval nan maten, nan radyo, piske se dènye kote anpil moun te tande l. Epi nan aswè, ou tande l mouri. Ou tande yo fizye l. Ou tande yo asasinen l. Kòmsi bandi an deside li pran fanmiy ou. On frè, on sè, on kouzin, on manman, on papa, on pitit. Ok? Radio Mega. Moun yo dakò. Moun yo dakò pou n mouri, yo dakò pou yo mouri. Moun nan pa gen pwoblèm, li malad. W al avè li lakay doktè, doktè di w, bon, èske doktè ap di maladi a pa pou li? Men, paran malad la ka fè, ka wè, ka konstate doktè a fè tout tchèk li dwe fè. Li ka di tèt li, e, maladi sa pa maladi doktè non. Fò m mete pye m deyò. Li ka di tèt li, maladi sa pa maladi doktè, fò m mete pye m deyò. Donk, lasosyete wè ou fè tout demach ou te dwe fè yo kòm paran. Men w pa ka rive sove malad lan la a. Pa gen moun k ap, ki gen pwoblèm avè w. W ap konsole w. Men on malfwa k kanpe, li kidnape on timoun ou, on pitit ou. Li kidnape on pitit ou. Epi li mande w kòb. Ou pa gen kòb la. Li mete w, li ba w presyon. Li ba w 24 èdtan, 48 èdtan pou deside. Sinon ke l di w al pran timoun ou an oubyen moun ou an sou tèl pil fatra. Li di wi. Gen de moun ki ka konprann sa pa anyen. Men se yon gwo bagay pou gon timoun li pa malad, Men se yon lòt gwoup moun, ou pa konn kote yo jwenn zam nan, kiyès ki ba yo zam nan, ki deside retire lavi moun sa a. Men, gen de bagay fòk sosyete a, fòk, gen de bagay fòk sosyete a di. Kòman yon moun deside kidnape moun pou di, kòmsi, si w pa ban m lajan m ap tiye moun nan? Sa k ba w dwa sa? Yon moun kidnape moun, ou fèmen l yon kote, ou mare je li, ou di ou bezwen kòb, si w pa gen kòb, m ap egzekite. Sa k ba w dwa sa? Kote w jwenn otorite sa? Kote w jwenn pouvwa sa? Hein? M pa konn si n konprann sa k ap pase a. E sa k, enben, m vle nou konprann sa k ap pase a. Kòman l boule. Ou ka gen, ou ka gen yon moun kòmsi ki nan vwayaj. L ap vwayaje, li fè aksidan.